lanmou, paske, wè la, m pral anvayi w tankou moun m pa konnen. Atis la nan kay la, ou wè tèt ou la? Wè, ok. All right. W ap gade tèt ou. E m salye tout moun ki branche yo. Se lage m ap lage l sou live mwen an la, sou Facebook mwen an la. E m fè moun yo konnen pou yo branche. E m ap ekri live with Dadou. Talè, talè, m chwazi yon move Dadou. Wè, bon Dadou a, wi. Wi, mwen li. Fò m bay bon Dadou a. Di yo sa. Wè, di yo sa. Konprann? E, wè, tou dabò, m salye tout moun ki branche yo, konprann? E tout moun k ap gade nou yo la. Tout moun ki branche sou radyo a tou. E m gen Francky avè nou la tou, e Griot Fest, e ki pral pale nou de kijan Griot Fest ane sa a vin stronger and better. Ane pase se te yon reyisit, men ane sa ankò, e ti mesye yo ap ajoute bagay sou bagay, konprann, pou bay manje a plis epis, konprann, pou n ka pase pi byen. So, tou dabò, e m salye tout moun, e mwen di nou ke mwen, lè sa yo, nou konnen lè sa yo, m pa fonksyone twòp ladan yo. Sa vle di ke m te oblije leve trè bonè pou m te vin la, paske m kondwi anpil pou m rive la. Dadou, e pa bagay m fè fasil pou m konn sa. M gen nouvèl la. Men zanmi m, konprann, s on show m te toujou, you know, m pase la deja, men m te vle repase ankò. Epi m remonte, m retounen, men jodi a la m tounen pi fò. M retounen nan show a pi fò. Ou tounen pi rèd. M tounen pi rèd. Roberto, kòman w ye, man? Anfòm zanmi m, anfòm. E fò m di w ke ou te la samdi. E ou te la, ou t ap gade djaz la k ap pèfòme. E ou ka wè amelyorasyon yo, ou konprann? E sa vle di ke n ap byen pase. Albòm nan, m pa ka di ke s on albòm ki, kòmsi m ta di w, ki eklate, ki s on mega hit albòm. Men s on albòm ki gen hit sou li e s on albòm k ap mache byen. Ou konprann? Nou toujou, nou menm, nou pale klè. Studio sa l ap byen pase. Yeah, ou konprann? So, e djaz la s on djaz ki gen yon fan base ki anraje. So, sa vle di ke, you know, n ap byen pase, nou byen pwograme. E depi nou fè yon bèl vakans an Ayiti, nou soti an Ayiti, nou te monte New York City pou wikenn Labor Day a, nou fè yon bèl wikenn Labor Day. Apre sa, nou te pran 2 semèn off, sitou avèk siklòn nan ki te vin rantre sou nou isit an Florid. Nou te oblije cancel de twa fèt, men nou te pwofite pran ti 2 semèn off. Epi apre nou rekòmanse, nou te rekòmanse avèk fèt, avèk Harmonik ki te fèt nan Hollywood Live la. Sa te yon fèt, gwo fèt ki ta pral anraje, se yon fèt ki te sold out. Men nou te gentan jwe nou menm. E malerezman pou Harmonik, yo vin fèmen fèt la pandan ke nou pral fini, malerezman, akoz de lapolis ki di genlè te gen twòp moun, eksetera. Malerezman, bon. Dieu merci, nou pa pèdi klèb sa. Egzakteman, egzakteman. Epi apre sa, nou tou jwenn elan nou, nou tou ale, nou vin monte an Frans, e nou te fè yon toune an Frans, kote ke nou te selebre 25 an. E nou jwe Bordeaux, e se te yon bagay tèt chaje, se premye fwa yon fèt konsa fèt Bordeaux. E moun nan zòn nan k ap di sa, se te yon rekò. Epi nan samdi, dimanch, nou jwe back to back nan Palacio. E pou la premyè fwa? Wi, a gichè fème. Sa vle di ke se premye fwa sa fèt, yon djaz jwe 2 fwa nan Palacio. Se yon lokal, lè l ranpli nèt, m ka di k ap pran omwen 2000 moun, ou konprann? E nou fèmen l back. Ki gen 2 story, anlè, anba. Anlè, anba, sou kote, dèyè moun, tout kote, bèl kote, ou konprann? So, e nou byen selebre an Frans, apre sa n vin tounen, nou te jwe nan vandredi a, Naples avèk Klass, samdi Philadelphie avèk Vibe, 2 fèt ki te reyisi tou. Epi vwala, wikenn sa la, yon lòt fèt ki te reyisi ankò. Ou gen istwa pou mwa oktòb la. Monchè, gen koze, gen koze. 25 an aprè, Roberto, man, kòman ou wè w? Monchè, 25 an aprè, e m toujou motive, m toujou pi motive ke jamè, mwen menm avèk ekip la, Reynaldo, nou pa janm wè biznis lan kòmsi m ta di w, bon, kèt, men nou fè 25 an, nou gentan akonpli yon pakèt bagay, nou gentan fè yon pakèt bagay, kounye a e tan pou n rilaks, nou pa janm rilaks. Nou toujou ap panse, what's the next step? Men kisa n pral fè? Sa se vre. Aktyèlman la, m ap travay sou videyo Jean Neymar la. Jean Neymar. Yeah, ki sipoze soti anvan fen ane a. E m kòmanse apresye mizik sa a samdi dènye. Ou wè sa? Yeah. Ou wè sa? So, sa vle di ke gen de lè, lè w gon albòm ki gon hit sou li, tout moun branche hit la. So, otomatikman ke hit la kòmanse ap fè ti febli, paske bon, apre prèske 8 mwa, 9 mwa, e ke moun yo ap tande menm mizik la, paske moun yo branche Moving On, Moving On, Moving On, y ap gad videyo a, men apre yon ti tan, kounye a, yo kòmanse ap bay albòm nan yon chans. Sa vle di yo kòmanse ap tande lòt mizik, tout moun ap di, ok, bon, ban m tande mizik sa, ban m tande, e se lè sa a, kounye a, pou nou menm, pou n pwofite, pou n pouse mizik sa yo, sa vle di ke lanse yon videyo, you know, lanse yon kanpay, lanse yon, relanse yon ti kanpay de pwomosyon pou relanse albòm nan, relanse lòt mizik yo. Se yon albòm ki gen plizyè step e k ap fè wout li, ki p ap, anfèt, fini konsa. Egzakteman. Paske m panse ke albòm nan gen bagay sou li, li gen ji, li gen ji ladan l, li gen mizik sou li, ou gen de mizik tankou, bon, jan m di w la, Jean Neymar, ou gen Se pa sa, ou gen Voye Monte, ou gen This Time It's For Real. Back to the Groove la, bon, sa e mizik bal la menm, ou konprann? Toutotan n poko jwe mizik sa, bal la poko kòmanse. E ou gen This Time It's For Real ke w t ap jwe talè a la, ke m panse gen anpil potansyèl, gen Èske, gen Ou Renmen Sa, tou de mizik Reji yo. Sa vle di ke m panse ke albòm nan gen anpil mizik sou li. E kounye a la, moun yo plis ap fokis pou tande albòm nan ke just ap tande Moving On. Ou konprann? So, li te esansyèl. Jodi a nou la, li klè, se an pwomosyon de sware 27 lan, Palladium avèk Nu Look. E sètènman pou gran festival Griot Fest demen samdi an, sa se de randevou ke T-Vice genyen nan wikenn nan. E sètènman, T-Vice tou ki o randevou sè dènye tan sou Miami. Donk, nou pral rive sa. Men gen de kesyon a chod pou ou. 25 ans plus tard, Roberto, fran chantè. Monchè, e, m p ap ba w manti, biznis lan ap chanje. Biznis lan ap chanje, biznis lan kounye an baze sou frontman. Biznis lan bezwen on frontman k ap lead djaz la, k ap mennen. Kote ke lontan, e li te plis, kòmsi m ta di w, moun yo te just vini, y ap danse, yo pa t twò fokis. So mwen menm, mwen te ka separe tèt mwen an de kote ke mwen menm, m konsantre. M ap jwe gita, m ap chante, m ap met animasyon. Moun yo pa t vrèman, ou konprann, e branche kanpe devan djaz, ap tann on lidè mennen yo. Men kounye an, jan biznis lan vin chanje, jan biznis lan vin, kòmsi m ta di w, baze sou lead singer, sou chantè, eksetera. Egzakteman, nèg k ap, ou konprann, k ap lead. So, entèraksyon an enpòtan ant piblik, ant chantè a a piblik la. Ou konprann? Non, m oblije kounye a m pa ka manje nenpòt bagay, ou konprann? Kounye a m ap vin kanpe devan djaz defwa m pa gen gita nan men m ankò. So kounye a tèt vant kòmanse ap parèt. So, ou konprann? Lè gita a te la, li te ka kache peche. Kounye a m pa gen gita k ap kache peche ankò. M oblije kounye a m tonbe nan manje fè, m ap manje salad, m pa ka manje lannwit. Bagay sa gwo pwoblèm nèt. W ap jere. M ap jere, m oblije. Sa se yon frontman. Yes. Li klè ke Roberto, paske la anpil moun ap mande e poze kesyon sa a, Roberto se, jodi a se lead chanteur T-Vice. Definitivman, m te toujou lead, m te toujou lead chanteur T-Vice. Wè, men le fèt ke m te separe an de, ou konprann, e li te difisil pou mwen pou m konsantre m sou youn. Paske yon moman m ap konsantre m sou gita, yon moman m ap konsantre m sou animasyon, men sou chante. Men kounye a la, e m vle kòmsi m ta di w ekspoze tèt mwen plis devan, plis kòm chantè, plis kòm lidè, e pou m mennen benn nan kote l sipoze ye a. Ou konprann? So, men, m ka di w ke se pa, sa pa vle di ke m kite gita, ke m p ap jwe gita ankò. Ou konprann? Gita m la, gen de mizik, e Montaj w ap fè. Wè, wè, m oblije kenbe gita, m oblije kenbe orijinalite djaz la, paske moun yo di yo renmen tande son pa m nan tou dèfwa. Non, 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 mwen m ap di w sa, w se yon trè bon gitaris. Mèsi, mèsi, sa fè m plezi. E pa, non, se pa flatri. Dayè, lè w ap jwe, ou fè santi ke papa w la toujou. Monchè, sa fè m plezi. Se pa flatri. Mèsi anpil. Donk sa m ap di w, se ou se yon trè bon gitaris, m di sa tout tan la. Thank you. Si moun yo ka demanti nou la. Donk sa m panse ke kanmenm ou ka kenbe l. Men, ou gon avantaj. Jodi an, Chokito, bon, kisa misye Ah, monchè, m ka di w ke, m ka di w ke sa m t ap chèche a, m jwenn li. Sa vle di ke, wè nan Chokito, m wè mwen menm, mwen wè, se kòmsi m ta di w, menm lè m p ap jwe, djaz la pa pèdi anyen. Paske Chokito, premyèman, misye gen pratikman menm son avè m, misye gen menm gita avè m, misye panse menm jan avè m. Misye cheve w sèlman misye pa gen. Avèk wotè a tou. Ah, ou menm ou nan tripotaj ou menm, Francky. Wè, so, e, mwen m panse ke, egzakteman se sa m t ap chèche k fè n potko janm ka fè move sa, paske mwen m a Rinaldo, se yon bagay ke n ap panse sou li depi byen lontan. Kèk tan. Wè, byen kèk tan, men nou potko janm ka jwenn yon moun ki te ka vrèman panse menm jan avè m, ki te ka groove entèrak a Rinaldo, paske Rinaldo se yon kibòdis, e lè w se yon enstrimantis, w ap jwe a misye, fò w konprann li byen, paske se sa k te toujou fòs T-Vice, se maryaj Rinaldo avè m. E se pa djòlè, se tout moun k ap tande byen, moun ki konprann mizik byen, ki ka konprann sa m pral di a la. E pami tout gwoup nouvèl jenerasyon yo, T-Vice se te toujou rete youn nan gwoup ki jwe konpa dirèk la bokou plis pami tout gwoup ki vin emèje nan nouvèl jenerasyon. Ya, 25 an tou, mwen m pral felisite w pou sa talè. Mèsi. Paske gen kèk nan djaz ki rete la, mwen m di l deja, T-Vice se yon referans mizikal. Monchè, sa fè m plezi. Sou tou lè pwen. Sou tou lè pwen. Donk sa mwen m gen de djaz ou konnen ke m gen bon rapò. Yes. Jodi a l klè ke Dadou gen bon rapò avèk T-Vice. M klè m di sa, m pran pozisyon m la a. Men m di ke T-Vice se yon referans mizikal 25 an pli ta. Donk sa ke l ye jodi a, Tchoukito, e nou p ap pèdi kesyon sa a. Nou ka di Tchoukito se Tchoukito Vice? an evidans. Definitivman, pa gen manti ladan l. Te lage nouvèl sa, gen moun ki kouri dèyè. Non, pa gen sa. Mwen gen news mwen menm. Non, pa gen moun ki ka di anyen. E moun yo ap swiv Tchoukito nan vibe sa depi kèk jou. Nan kanaval se li, nan festival, nan tout gwo konsè, misye toujou la. E se sèt, misye ap toujou la pou l bay sèvis li. A T-Vice? E, non, I mean, lòt kote ke l te toujou ye, sa, paske ou konnen, misye toujou nan Ecstasy antanke manm. E Ecstasy pratikman djaz nou tou. Ou konprann? Sa vle di ke se menm nou menm nan. Pandan mesye yo y ap travay sou albòm yo, se nan studio nou yo ye tou. Ou konprann? An atandan. Men fò n, la jodi a, fò n pa twò diplomat, non. Non, se pa yon kesyon de diplomat, se yon kesyon de, bon, wè, 5 lan tou, Tchoukito te konn fè ti pase nan 5 lan, men kounye an, priyorite a se T-Vice. T-Vice. Donk, jodi a lè w gen T-Vice, ou gen 2 gig pa semèn. A yon djaz w ap fè yon gig pa ane. E donk, non, mwen pa wè non. Sa responsabilite pa m. Responsabilite pa m. Men, mentnan, Tchoukito fè djaz lan byen, e li ba ou sa w gen la. Mwen m p ap ba w manti, samdi a m kòmanse vrè apresye chantè a. Yeah. Sa vle di ke antanke frontman. Frontman. Epi kounye a m vin pran san m tou pou m ka konsantre m sou sa m ap fè a. Sa vle di ke lè m ap fè yon solo, m pa twò konsantre sou sa m ap fè, sou vokal la. Sa vle di ke gen de bagay ki pa soti jan m ta renmen yo soti a. Men lè se sa m ap fè, m pran san m, ou konprann, e la kounye a m pral devlope yon lòt bagay. Ou son Roberto samdi an, sa m wè a. E vandredi sa l ka pi move. E ou genyen, w ap jwe, w ap chante e san fos nòt. W ap entèrak a piblik lan. M di, damn, se pa t Roberto sa ke m te konnen. Ou sonje m fè w apwòch sa. Of course, of course. Ou di m sa w wè a Dadou se sa l ye. E ou te trè bèl tou. Koulè w gentan vann ou. Non, ou oblije kounye a, ou pa ka abiye nenpòt jan, ou konprann? Wè, non, ou oblije, ou oblije, ou konprann? E gon jan pou ye, gon jan pou kanpe. Ou konprann, lè w ap kanpe devan yon djaz. E m panse ke nou gen anpil bon chantè, nou gen anpil bon lidè nan biznis lan. Ou konprann? So, sa vle di gen anpil konpetisyon. Sa k pral pouse w pran desizyon sa? Biznis lan, an jeneral. Sa vle di ke m vin reyalize ke gen de gran evenman ke nou menm nou patisipe ladan yo. E a chak fwa ke m gen gita nan men m, li anpeche m fè sa m gen pou m fè a. Sa vle di ke menm Reynaldo, menm ekip la santi ke gon andikap. Sa vle di ke, ou konprann, lè m al kominike a piblik la, fò m kite gita a. Ou konprann, sa vle di ke djaz la gon twou vid ladan l. Kounye a menm, lè m pran gita a, djaz la gon lòt twou vid paske pa gon moun k ap met anbyans. So, e lè n sot an Frans lòt jou, nou fè 3 gig avèk Tchoukito ki t ap jwe gita, epi mwen m ap entèrak a moun yo. Epi Reynaldo di, kèt man, yo, jan djaz la t ap jwe la avèk chalè k te gen sou podyòm nan, ou konprann, aktivite k te genyen an, jan ke m t ap mennen benn nan, misye di, yo, ou wè, si n kenbe fòmil sa a, nou rantre Ozetazini avè l, n al Ayiti, eksetera, yo, e sa s on lòt bagay li pral ye ankò pou nou. Ou s on chantè chalè, e lè w sou stage ou konnen k ap dòmi, ou s on moun ki gen vi lè w sou stage. Egzakteman, sa enpòtan. Wè, sa w gen vi. On chantè dwe gen vi sou stage. Yes. Pa bezwen konn kisa w ap chante, ou t ap chante chanson fransèz, w ap chante konpa, men Roberto s on chantè ki gen vi. Egzakteman. M panse ke ou plis pale lè w sou stage. Monchè, ou konnen avèk le tan, ou konprann, sa depann de anbyans lan, sa depann de, you know, de mood mwen nan moman, epi sa depann de kijan m pral, you know, m pral anvi mennen sware a. Ou konprann, gen de ti bagay ou ka di dèfwa, Dadou, de ti bagay, men sa vle di ke, tankou lòt jou, men, ou konprann, m just di moun yo, mesye, fè twò frèt anndan, fon ti etenn èkondisyone an, tout moun griyen dan yo, ou konprann, men se cho l te fè. Yeah, tout moun konprann. So, sa vle di ti bagay sa yo, gen de ti bagay ke m gen dwa di, ou konprann, tankou m ta di w kèt, men, yo pa mande peye non pou moun vin kanpe devan djaz la. Lè moun yo kanpe lwen, epi moun yo ri krakakra, epi avanse. M pa konn si w remake sa, T-Vice, moun yo kòmanse danse dè le kòmansman. A wè, sa, e lòt jou m fè remak la, m di ti mesye yo sa. M di, mesye, wè piblik sa, se pa yon piblik ki fasil. Non. Lè l vin nan bal, fòk li vrèman enjoy sa k ap fèt la la, fòk li vrèman renmen benn nan, pou depi premye mizik pou l anvayi pis la. Moun yo kòmanse danse depi o kòmansman. Depi premye mizik. Wè, depi premye mizik. Konprann? E moun ap danse sere granmoun. Wè. Sa vle di ke Roberto te bèl tou. Ah, monchè, nou te byen, nou t ap byen pase. M pa t renmen pye w sèlman. Epi yon Gucci l te ye, wi. Ah, m pa byen konn. Ah, li te yon Gucci, men se jan l te tonbe a, l te tonbe yon jan dwòl. Sa apre nan foto m vin wè. Ou wè sa? M di, ah, monchè, li pa te, li te ka pi bon. Li te ka pi bon. Sa se zanmi an k ap pale. Li te ka pi bon. Te ka pi bon. Men, monchè, sètènman, fèt samdi an te bèl, e nou te byen depoze. M panse ke moun yo te amize yo, ou konprann, e malerezman te fè yon ti jan cho, men, an gwo se te yon bèl fèt. So, nou touche pwen Tchoukito a, nou touche pwen jodi. A, fò m di w a 200 moun wi la. Non, se Roberto ki la. Nou gon atis nan kay la. N ap salye tout moun ki sou Facebook yo la tou k ap gade nou. 200 moun la branche la, rèd, rèd, rèd la ap gade nou. Tou ba yo lòd tou lè Dadou la pou yo la. Nou tou konnen ki bò pou n ale de midi a 2 zè. E show Vice lan. Konprann, di yo sa. Fò n branche. Di yo sa Vice lan fon sèl. Yo konn sa. E li liye, pa gen lòt jan. E li liye. Donk, ann gade pou nou wè. E jodi an, gon rimè lari an di ke T-Vice di l p ap ouvè bal ankò pou Klass. Fò n touche pwen sa. Bon, men poutan, nou pa di sa. Nou pa di sa. Nou just twouve ke, apre tout sa nou fin fè nan biznis lan, m panse ke nou gen anpil respè pou Klass. E m panse ke nou menm nou merite yon ti respè tou. Paske, sa fè petèt, m pa konn depi konbyen tan n ap jwe bò isi a, e sitou Florida, chak fwa ke nou jwe ansanm, se toujou T-Vice ki louvri. Yo, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ouvri. E m pale sa avèk mesye yo deja, e menm Hervé dakò avè nou, ou konprann, paske fòk nou fè balans lan. Si, se pa menm pou, se pa menm yon kesyon de respè sèlman. Se yon kesyon de line-up. Si chak fwa nou fè T-Vice Klass, moun yo konnen se T-Vice k ap kòmanse. Men bal sa vin raz. Si chak fwa m parèt, bal la fèt menm jan. T-Vice kòmanse, Klass fini. T-Vice kòmanse, Klass fini. Ou pa janm jwenn chans menm pou jwe aprè? Jamè, sa poko fèt. Ou konprann? Sèl pou anivèsè nou sa te fèt an Ayiti. Epi on 2 janvye, si m pa twonpe m, sa te fèt nan Moka Kafe. E paske mwen te rele mesye yo, m di yo ke m te gen yon vòl m ap soti, m pa konn ki bò Kanada, ki te an reta. E se lè sa vrèman ke mesye yo te kòmanse. Men la, tout bal ki fèt, e m pa, se pa Klass sèlman, sa rive nou avèk de lòt gwoup. Tankou Nu Look. Nu Look, eksetera. Mwen, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, sa pa deranje. Okontrè, an premye a pi bon, mwen m parèt, m fè son, m tann piblik mwen, m tou ale, ou konprann, m alèz, m fè. M ap felisite nou jiskaprezan, apre 25 an tou, se youn nan djaz tou ki gen standa ponktyèl la. Nou toujou a tan e a lè. E sa enpòtan, sa enpòtan. Se yon biznis k ap mache. Ou vin e travayè w ye, se member w ye, ou vin travay. T-Vice gen sa a. E men se sa, sa se prensip li ye e nou pa jwe sou sa. Ou konprann, e respè pou piblik la, ou konprann, nou respekte piblik la, nou respekte moun ki kanpe dèyè nou yo. So, tout bagay sa yo, yo enpòtan e pou lonjevite djaz la. Ou konprann, so, nou enpoze bagay sa yo, so, depi w vin la nan T-Vice, ou konnen ke ou oblije ponktyèl, ou oblije a lè, ou oblije gen yon seri de bagay, yon seri de prensip ke ou oblije respekte. Ou konprann? Etabli. Donk, T-Vice 25 an, e gen anpil gwo chanjman. Donk, sa nou fè apwòch avèk de djaz, nou p ap site non. E pou nou mande ke T-Vice pa yon djaz ki la, ki pou an levan rido. Nou se yon gwo djaz. Bon, mezanmi, se yon gwo djaz. Apre tout sa m fin fè, mezanmi, pa gen anyen yon lòt fè la ke m poko fè. Ou konprann? M panse ke la, m gen yon bèl albòm nan men m, m gen hit tou, m gen djaz nan men m, m gen tout bagay. So, pou ki rezon a chak fwa se mwen ki p ap kòmanse? Ou konprann? So, la, m panse ke mesye, ou konprann, dèfwa yo di se pwomotè yo ki mande, bon. Yon ti respè pou T-Vice. Ou konprann? Fòk gen yon respè tou, at the end of the day. Mwen menm m pa la pou m vin diskite, paske sa pa deranje m. Jou anvan, jou apre a, bagay sa se pa li menm ki deranje m. Men at the end of the day, pou n ka pote yon lòt challenge tou nan biznis lan, dèfwa, fòk nou ka fè ti chanjman sa yo, man. Totalman. Donk, sa ka kòmanse le 17 novanm, w ap West Palm Beach, T-Vice ap fin an dezyèm. E pouki pa? Pouki pa? Ben, pouki pa? T-Vice kan sa byen. Bon, e nou k fèmen Griot Fest, ou konprann, respè a la, el tou byen fèt tou. Nou tou byen fèmen, ou konprann, nou pa gen pwoblèm sa. T-Vice la, se toujou bèl bal. Ou konprann, e tou bèl fèt. Yeah. Yon fason ou lòt, ou toujou wè se yon gwo bal. E l toujou drene la grande majorité. E nou gen pèkisyonis la, e pitit gason, e misye nan kay la. Oh! Le Don! Le Don des Don! M jaja atis. Ah non, gen moun lan kay la aswè a la. Aye moun paw. Moun pa m. Anfòm, anfòm. Don Zile lakay li li ye. Lakay mwen, lakay mwen, lakay mwen. Donk, ou tou live tou la. Wi, live. Le monde ap gade w. Bonswa, bonswa tout moun, bonswa, bonswa. Ou fin sanble a Matino nèt wi kounya. Non, misye Matino menm monchè, so what? Depi w anndan apa, e Matino ye. M gen Mavens ki la tou, ki sou live la. Mavens Ma. E m wè k ap gade m la, so. Sa se yon non gran pwomotè asasen. Wi, wi, m konnen monchè la, se la. Asasen ap byen pase la. True Religion rèd. Tout tan. Ann gade pou nou wè Roberto, vandredi demen an. Ah wè, ah, yon lòt bèl fèt ankò. Nan Palladium. E m panse ke e depi kèk tan, moun y ap tann djaz la nan zòn bò isi a la, e anpil fwa menn moun y ap mande mesye nou neglije West Palm, Margate, Boca, zòn sa. E m panse ke se yon bèl line-up. M gen anpil moun ki gentan ap rele m, anpil moun gentan motive. E vandredi, T-Vice Nu Look se yon gwo bal. Sa vle di ke se yon bal, kèlkeswa kote n fè l, li toujou reyisi. E ale wè pou bò isi a la, nou T-Vice chaje fanatik, Nu Look chaje fanatik. So m panse ke vandredi swa. Se yon bal ki travay. Wè, wè, epi di yo sa dèyè l, ou konprann? So, m panse ke gen anpil motivasyon. E se chans tou pou moun k ap gade nou yo la, moun k ap tande nou yo, yo vin gade T-Vice sa, T-Vice Reloaded sa ke n ap pale de li la. Ou ka vini, ou vini, ou vin asiste, ou vin gade, ou vin tande, ou vin wè chanjman, ou vin wè amelyorasyon yo. Epi ou vin enjoy album nan, ou vin enjoy jazz ou. M gon mizik ke Diyosa ap mande w pou ke w jwe. Back to the Groove lan. Mizik sa m vle al danse l. Tèt chaje. E se pou la premyè fwa tou nan Bwawo tou gon bal ki pral fèt ki gon prezantatè. E on prezantatè e mwen li ye. Wi. E k ap moute tankou yon atis. Wi. Pa gen prezantatè chèlbè pase nèg sa, mesye. Ou kòmanse bon. Bon, bon, moun yo pa, se mwen y ap plede gade la. Non, fò yo gade w. M gen m jere bagay sa. Fò T-Vice jere bagay sa. E pou m live tout moun wè moun. Non, oh, oh. Mwen sa m bezwen, sa m bezwen m tou mande l. Se sa lavi a, papa. Depi w pa mande w pap jwenn non. Non, w pap jwenn. Fò frape pou yo ouvè. Francky fò moun yo wè w tou wi menn. Non, m sot pale a moun yo talè. Ou pale deja? Yo pale deja, m pale deja. Lemond wè Francky. Ah, yo te gentan wè Francky. Samdi 28 oktòb, yo te gentan wè m. 28 oktòb. Kote l ye ankò? Amphitheater, Boca Raton, Florida. Griot Fest nou live. Men lè w t ap pale talè a pa t gen 200 moun ki t ap gade w. La w ak 200 konbyen? Oh oh! Li fè l. Frap sa nèg yo pa renmen frap sa menm non. Li pa frap. 28 oktòb al nan Lanmou, lanmou, asi. Wè la, m pral anvayi w tankou moun m pa konnen. Atis la nan kay la, ou wè tèt ou la? Wè, ok. Alright, w ap gade tèt ou. E m salye, m salye tout moun ki branche yo. Se lage m ap lage l sou live mwen an la, sou Facebook mwen an la. E m fè moun yo konnen pou yo branche. E m ap ekri live with Dadou. Talè, talè, m chwazi yon move Dadou. Wè, bon Dadou a, wi. Wi, mwen mwen li. Fò m bay bon Dadou a. Di yo sa. Wè, di yo sa. Konprann? E, wè, tout dabò, m salye tout moun ki branche yo, konprann? E tout moun k ap gade nou yo la. Tout moun ki branche sou radyo a tou. E m gen Francky avè nou la tou, e Griot Fest, e ki pral pale nou de kijan Griot Fest ane sa a vin stronger and better. Ane pase se te yon reyisit, men ane sa ankò, e ti mesye yo ap ajoute bagay sou bagay, konprann, pou bay manje a plis epis, konprann, pou n ka, pou n ka, pou n, pou n ka pase pi byen. So, tout dabò, e m salye tout moun, e mwen di nou ke mwen, lè sa yo, nou konnen lè sa yo, m pa fonksyone twòp ladan yo. Sa vle di ke m te oblije leve trè bonè pou m te vin la, paske m kondwi anpil pou m rive la. Dadou, e pa bagay m fè fasil, bon, konn sa. M gen nouvèl la. Men zanmi m, konprann, s on show m te toujou, you know, m pase la deja, men m te vle repase ankò. Epi m remonte, m retounen, men jodi a la m tounen pi fò. Wè, ou retounen. M retounen nan show a pi fò. Ou tounen pi rèd. M tounen pi rèd. Roberto, kòman w ye, man? Anfòm zanmi m, anfòm, e fò m di w ke e ou te la samdi, e ou te la, ou t ap gade djaz la, e k ap pèfòme, e ou ka wè amelyorasyon yo, ou konprann, e sa vle di ke n ap byen pase, albòm nan, e m pa ka di ke s on albòm e ki kòmsi m ta di w ki eklate, ki s on mega hit albòm, men s on albòm ki gen hit sou li e s on albòm k ap mache byen. Ou konprann? Nou toujou, nou menm nou pale klè. Studio sa l ap byen pase. Yeah, ou konprann? So, e djaz la s on djaz ki gen yon fan base ki anraje. So, sa vle di ke, you know, n ap byen pase, nou byen pwograme. E depi nou fè yon bèl vakans ann Ayiti, nou soti ann Ayiti, nou te monte e New York City pou wikenn Labor Day a, nou fè yon bèl wikenn Labor Day. Apre sa, nou te pran 2 semèn off, sitou avèk siklòn nan ki te vin rantre sou nou isit an Florid. Nou te oblije cancel de twa fèt, men nou te pwofite pran ti 2 semèn off. Epi apre nou rekòmanse, nou te rekòmanse avèk fèt, avèk Harmonik ki te fèt nan Hollywood Live la. Sa te yon fèt, gwo fèt ki ta pral anraje, se yon fèt ki te sold out. Men nou te gentan jwe nou menm. E malerezman pou Harmonik, yo vin fèmen fèt la pandan ke nou pral fini, malerezman. Akoz de lapolis ki di genlè te gen twòp moun, eksetera. Malerezman, bon. Dieu merci, nou pa pèdi klèb sa. Egzakteman, egzakteman. Epi apre sa, nou tou jwenn elan nou, nou tou ale, nou vin monte an Frans, e nou te fè yon toune an Frans, kote ke nou te selebre 25 an. E nou jwe Bordeaux, e se te yon bagay tèt chaje, se premye fwa yon fèt konsa fèt Bordeaux. E moun nan zòn nan k ap di sa, se te yon rekò. Epi nan samdi, dimanch, nou jwe back to back nan Palacio. E pou la premyè fwa? Wi, a gichè fème. Sa vle di ke se premye fwa sa fèt, yon djaz jwe 2 fwa nan Palacio. Se yon lokal, lè l ranpli nèt, m ka di k ap pran omwen 2000 moun. Ou konprann? E nou fèmen l back. Ki gen 2 story, anlè, anba. Anlè, anba, sou kote, dèyè moun, tout kote, bèl kote. Ou konprann? So, e nou byen selebre an Frans. Apre sa, nou vin tounen, nou te jwe nan vandredi a, e Naples avèk Klass. Samdi, Philadelphie avèk Vibe, 2 fèt ki te reyisi tou. Epi vwala, wikenn sa la, yon lòt fèt ki te reyisi ankò. Ou gen istwa pou mwa oktòb la. Monchè, gen koze, gen koze. 25 an aprè, Roberto, man, kòman ou wè w? Monchè, 25 an aprè, e m toujou motive, m toujou pi motive ke jamè, mwen menm avèk ekip la, Reynaldo, nou pa janm wè biznis lan kòmsi m ta di w, bon, kèt, men, nou fè 25 an, nou gentan akonpli yon pakèt bagay, nou gentan fè yon pakèt bagay, kounye a e tan pou n relax. Nou pa janm relax. Non. Nou toujou ap panse, what's the next step? Men kisa n pral fè? Sa se vrè. Aktyèlman la, m ap travay sou videyo Jean Neymar la. Jean Neymar. Yeah, ki sipoze soti anvan fen ane a. E m kòmanse apresye mizik sa a samdi dènye. Ou wè sa? Yeah. Ou wè sa? So, sa vle di ke gen de lè, lè w gon albòm ki gon hit sou li, tout moun branche hit la. So, otomatikman ke hit la kòmanse ap fè ti febli, paske bon, apre prèske 8 mwa, 9 mwa, e ke moun yo ap tande menm mizik la, paske moun yo branche Moving On, Moving On, Moving On, y ap gad videyo a, men apre yon ti tan, kounye a, yo kòmanse ap bay albòm nan yon chans. Sa vle di yo kòmanse ap tande lòt mizik, tout moun ap di, ok, bon, ban m tande mizik sa, ban m tande, e se lè sa a, kounye a pou nou menm pou n pwofite, pou n pouse mizik sa yo, sa vle di ke lanse yon videyo, you know, lanse yon kanpay, lanse yon, relanse yon ti kanpay de pwomosyon pou relanse albòm nan, relanse lòt mizik yo. Se yon albòm ki gen plizyè step e k ap fè wout li, ki p ap, anfèt, fini konsa. Egzakteman. Paske m panse ke albòm nan gen bagay sou li, li gen ji, li gen ji ladan l, li gen mizik sou li, ou gen de mizik tankou, bon, jan m di w la, Jean Neymar, ou gen Se pa sa, ou gen Voye Monte, ou gen This Time It's Back to the Groove la, bon, sa e mizik bal la menm, ou konprann? Toutotan n poko jwe mizik sa, bal la poko kòmanse. E ou gen This Time It's For Real ke w t ap jwe talè a la avè l. Ou konprann? E gen anpil frontman, man, m ka di w, tankou m ta di w la, ki enpoze yo fasilman. Se pa rapò a. Se pa piblik la enpoze w, non, e ou pou enpoze tèt ou. Se ou pou enpoze tèt ou. Ou konprann sa m ap di w la? Se tou li gon pwoblèm, li pa, m panse misye pa believe. Ah, donk, misye sipoze gen. Donk, mwen m gon lòt kesyon, e se pa kesyon, se yon felisitasyon. Se pa pou la premyè fwa ke T-Vice ap gen bon ban dèyè. Ah wè. Ban dèyè sa move. Sa move. Sa move. M p ap ba w manti. E youn nan premyè kè kontan m genyen, pitit gason m ki la, misye kòmanse fè kè m kontan. Misye fè yon bagay an Frans. Bon, videyo sa, m te lage l sou entènèt. Bagay sa gaye tout kote nèt. Bagay sa gaye tout kote. Kote misye ap rele anmwe a, wi. Anmwe! Ah wè. Misye gon bagay l ap fè nan ban dèyè a, ke T-Vice bezwen. Yeah, nou te bezwen bagay sa. Misye te gon ti krent 2 zan, kèlke ane de sela. Men misye ap rejwenn vibe sa. Non, misye kounye a la, misye alèz, ou konprann? Bon, se de bagay, se de bagay ki pa vini du jour au lendemain tou, ou konprann? Avèk woutin, avèk praktis, ou konprann? You know, ou vin alèz, ou vin konprann plas ou, ou vin delivre, ou konprann? E se egzakteman sa k ap pase a Don Dil. M panse ke sa pral rive tou a Reji. N ap espere, man. Mizik sa a, m pral fè moun yo tande. Ou poko flannè, ou pral ban mwen moun ki konpoze mizik sa a, e kot mizik sa a, mizik sa a, li fè Patrick Fab flannè. Woy! Tchouko! Ah, kòm m konn se zanmi w kounya. Wè, e patnè m, patnè m. Tande. M fè repons la. Pa antre nan bagay sa a. Non. Konsèy sa a pou ou. Non. Konsèy sa a pou ou ditou. Non, gon bagay m te di, gon bagay m te di an 2017, m di tout sa m fè bon. M rekonsilye ak tout moun ki nan Wè, m wè sa, m wè sa. M rann mwen, jodi an kritik mwen yo pi konstriktiv. E moun tande sa nou di. Nou pa nan voye monte. Men, wè sa w di a la, that's the best, man. Nan lavi, fòk ou ka reyalis, fòk ou rive nan yon pwen nan vi w pou w reyalis. Fò w resezi tèt ou. M dakò. M resezi Dadou. Gwo bagay ou di la. M rekonprann mwen. Anpil respè. M pa t gen tout amou sa pou T-Vice. Yeah, se vre. Jodi a m T-Vice, M Nu Look, m Klass, m Harmonik, ke m te ye deja, m Gabel. Se vre. M gon bann lòt djaz, jèn djaz tou m ap bay posiblite. Si m ap fè yon travay, m ap travay pou la mizik ayisyèn. E poukwa pa, m di ke m gon gwoup, m travay yon gwoup, m pa travay. Jan m travay pou Klass, Harmonik lan, m fè l pou T-Vice, pou Nu Look. M di semèn sa a, se T-Vice Nu Look ke l ye. Tout moun dakò. Paske mwen menm m di m pa mizisyen, m se yon animatè radyo, m pa lan repetisyon djaz. Donk kote m ye a, m fè djòb mwen, well done. E jodi an, moman e T-Vice ye, m di e T-Vice. E fò moun pran sa nou di o serye. That's it. Epi baw! T-Vice! Tout bon flannè m yo mobilize. Ay, koze sila fòk nou pale l. Sitiyasyon k mennen danje. Gen sa k pa ka diferansye yon bon flannè de yon gwo soulye. Souvan twonpe nè n ap jije. Nou met tou de nan menm panye, wo. Ou poko jwe mizik sa live non? Sa, vandredi sa ap gen aktivite. Ou pa janm konnen. Non, m konnen, wè, m al eseye. M ta renmen danse l paske se yon fèt tisi l ap ye. Bèl twal. Ah wè, bèl twal. Donk, m tou di nou sa, mesye met rad sou nou. Ah, pale. Kòm dabitid. Nou pa gen pwoblèm sa, monchè. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm sa. Gen de nèg dèfwa, kon ti jan rebèl bagay, ou konprann, k ap, men fò nèg yo pran men yo, paske. K ap kwochi kò yo. Wè, se yon fèt twal li ye, met granmoun sou. Li t ap lèd pou nou animatè k ap rantre atis. Sa fèt tout tan, kòm si sa fèt tout tan, wi la. Sa fèt tout tan, wi la, nan biznis la. Wè, men se yon bèl fèt l ap ye, se yon fèt ki gen amou ladan l, se diyo sa, Nu Look T-Vice. Donk se 2 djaz m kapab di m rantre nan travay avè yo. Men fèt la pral bèl, 25 dola pou ke tout moun patisipe, 50 dola VIP, T-Vice, Nu Look, li pral yon bèl fèt. Roberto, bon bagay. Ann gade pou nou wè. Donk gen moun ki kòmanse ap rele la. Nou la pou 15. Oh, m pa gen pwoblèm non. Ann gade pou nou wè. E zanmi sa ap rele non, petèt li gon bagay li ta vle ajoute. Ok. E an atandan, n ap pèmèt ou ka pran kesyon, pa vre? Wi, avèk plezi monchè. Ok, avèk plezi. Bon, gon pakèt moun la, wi, k ap ekri m la. E n a 240 moun la kounye an, nou gen Bon, nou gen Clifford Raphaël ki fèk monte la, e zanmi pa nou, e Philadelphie. E nou gen Midlè k ap poze kesyon la, gen Wisnè k fèk monte, gen Nadine, gen Fè Je m Plezi, Pierreville. A de moun k ap poze kesyon la. K ap monte. Ann gade, nou pran premye oditè. Ou gon kesyon pou Roberto, frè m? Kòman nou ye? DJ Roy, que du vibe. M salye w Dadou, m salye Roberto Vice, ok. Kouman w ye la, gran nèg? Nou salye w tou. Tout moun ki la depi lontan yo, depi 1994, Konpa Kontak. Woy, w al lwen wi la. W ap konn kiyès la, e Fenel Konpa dirèk. Oh, nan gyèt Fenel. Ah, sa son gwo bout fanatik, m p ap ba w manti, sa yon moun k ap swiv nou lontan. N ap wè pou desanm nan Miami. E, bon, kesyon pa m nan pou djaz la, bon, m kontan, djaz mwen toujou an sante, djaz mwen toujou on top, djaz mwen toujou kenbe on somè. Djaz mwen toujou anlè, ke gen album ke pa gen album. E aprè m t ap swiv bal ki t ap fèt radyo Radio Fusion. Yeah. E Roberto m pa konnen, m wè w gon abiman w ban mwen, m pa konnen ki abiman, si se a papa w vle sanble tèlman. But m jwenn anpil kritik de abiman ou te fè, ou te pran. Anpil moun kritike w de abiman, m pa konnen si se atis la ka fè sa l vle. Ah, enben gen de moun ki pa resan, moun ki pa resan yo p ap konprann. Ou konprann? Gen moun ki ka pa konprann wi. Yo kritike anpil pou abiman, m pa konnen si se yon konpayi k ap abiye w. Wè, nèg sa yo gen kòb. Wè, lè w pa menm jan a tout moun, w a konprann. Yo ka kritike w, lè w abiye menm jan a tout moun, menm pa Moun k ap kritike, m pa ka abiye menm jan a tout moun, Patizan. M pa ka kanpe devan yon djaz, m abiye menm jan a tout moun. Fò w fè diferans. Ou konprann, men sèl bagay m ka di w se ke se pa ti bagay k achte. Se pa ti bagay dèyè manman k sou nou. M te renmen jean nan. Ou konprann, bagay gen, bon, gen, te gen koze, ou konprann, e se pa, nou pa t abiye devan dèyè tou. Non. Ou konprann, so, Men se yon atis. Yeah, se yon atis ki kanpe sou stage, man, nou oblije gon jan pou n kanpe, ou konprann, so, E si n te ka abiye senp, n ap just al nan, Nou ka fè nenpòt bagay. Yeah, nou ka antre nenpòt kote, n abiye nenpòt jan, epi n abiye senp, men e se pou moun k ap pale a patizan, ou konprann, sa ap toujou egziste. Se paske se ou, Roberto. Ou konprann, mwen m se yon moun, ou konprann, e kèlkeswa sa m te met sou mwen an, t ap gen pale anpil. So, men mwen m abitye avèk mouvman an, ou konprann, it's okay. 25 an, man. It's okay, ou konprann, nou renmen lè yo pale anyway. Ann mande moun e show an, e Roberto si w kapab ekri l la, 754 234 02 23, nou la jiska 754 234 234 02 23. 02 23, rele nou si nou vle pase sou show a e nou gen kesyon. Ok? Mizik sa, e Roberto, e m te poze w kesyon deja, sa se Mavens wi petèt. Mavens, you live wi? Li wè Dandil nan kay la. Oh, Mavens, Mavens di li p ap dòmi. Li p ap dòmi deyò. Mavens kòman w ye? Ou pa egare. Men bagay, men bagay. Men bagay, men bagay. Mavens, kouman w ye la, gran nèg? Non, nou anfòm wi, ou konnen depi Vice pa yon kote, fò nou fè yon ekip. Oblije man, oblije, oblije. Gang nan la, tout moun la, so m ap salye tout moun, m ap salye Francky zanmi pa m. Wè, sa m konn sa e baz ou, m konn sa e baz ou vre. Griot first, griot first. Ay moun pa w apa. Mavens, ah, nèg sa frè m. M pa konn kisa w fè pou nèg sa, jan w achte nèg sa, men sa vre. Non, Mavens se frè m li ye. M konn sa, m konn sa. Mavens se mete yon lòt moun an standby, piske w monte Vice deja. E ann gade met moun ou an standby ou menm. Mavens tèmine pou nou non. Nou gon moun an standby. N ap tande w Mav. Bon, e bon, n ap di tout moun Friday, Friday sa pa gen wout pa bwa, Margate, Florida, T-Vice, Nu Look, gwo bal, tankou Dadou sot di a, met etwal sou nou, mete rad sou nou. E epi samdi, samdi nou deja konnen kote l ye, Boca Raton, Griot Fest, T-Vice, Klass, Tony Mix, Felicia Ross, tout peyi ap la, tout mond ap la, epi e pa mache grangou tou. Yeah, ap gen anpil griyo, bon manje. Mwen renmen tèm nan, mwen renmen tèm nan. Sa byen, li byen, nèg yo byen panse. Caribbean, Ayisyen, Ayisyen k ap, kote Ayisyen, kilti Ayisyen manje a pral vann. So, e, so this weekend se yon gwo weekend, Dadou, DYS, Roberto, tout moun. E, men bagay! Gen bagay, gen bagay! Mèsi Mavens pou patisipasyon. Quelqu'un d'autre en ligne. Kòman nou ye? You live on the air. Alo? Anfòm, anfòm, anfòm. You live. Sa k pase menm? Non, men anfòm la. Roberto ap tande w la. N ap tande w patizan, one love wi. Yeah, yeah. M ap swiv show a depi New York la. New York. M gen kesyon pou atis la. Ok, grandè, n ap tande w wi man. E m ap mande, m ta renmen konnen sou next album T-Vice la, èske n ap jwenn yon, èske n ap jwenn yon nèg djakout sou album T-Vice la, tankou Shabba featuring sou album nan? Èske sa posib? Bon, e, kèt, fò m di w ke, lè w gen 2 djaz ki nan polemik konsa, lè w fè yon bagay konsa, e kòmsi m ta di w, man, e, Ou kill makèt la. Yeah, ou kraze dife polemik lan. Ou konprann? Sa vle di ke, lè kanaval rive, gen anpil moun ki pral di, a nèg sa yo sou blòf yo ye, oubyen bò isi, bò lòt bò, epi li desann dife polemik lan. Se sa k fè petèt, yon bagay konsa ka pa fèt. Men ou pa janm konnen, nan lavni, ou pa janm konnen. Bon, dayè, m te patisipe sou yon albòm solo Shabba deja. Ou konprann? E, ou pa janm konnen, man. Ka rive nan yon pwen nou di, bon, ou konn sa k pase, bon, mouvman polemik sa a, bon, nou bouk avè l. Ann fè yon lòt bagay. Ann preche linyon pito, epi n ka rive nou fè yon bagay konsa, nou pa janm konnen non. Ok, mèsi oditè, quelqu'un d'autre en ligne? Nou p ap ka pran de kesyon non. Ann ba yon lòt yon chans non brother. Ann ba yon lòt yon chans. Èske n ap jwenn T-Vice next lòt ane si w pa kwè a? Wè sa, se, bon, nou gentan travay sou sa depi kounye an la. N ap travay sou sa depi kounye an, pou sa k te rive nou ane pase a pa rive, ane sa a pa rive nou ane pwochèn. Paske Vrèman, e twòp moun plenyen, twòp moun di ke, vrèman pa kwè a te manke Vice sa. Wè, se vrè. I mean, M te la. Anpil moun di sa, ou konprann, malgre ke moun ki te la yo te reprezante wi, men kanmenm, e yo di w ke gon bagay yo konn jwenn nan Vice la ke yo pa jwenn. So, m panse ke, n ap kontakte tout moun pou n kontakte, pou n pa tann se a la dènyè minit pou n vrèman, branche sou sa. So, ane pwochèn kanmenm, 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 wè pa wè. Roberto, nou gen plizyè moun ki sou liy nan. Mèsi. Ok, frè pa m. One love, man. Mèsi New York City. DJ Wa, you live on the air. Que du vibe. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa ki gen la? Vibe sou vibe, vibe sou vibe nan kay la. Chak moun gon kesyon. Wè, oblije wi, man. Ah wi, m oblije fon jan, m oblije fon jan m bay ti patisipasyon pa m nan. Wè. Bertho, kòman nou ye la? Anfòm gran nèg, e anpil respè pou ou man. E m nan fòm, nou vin chill avèk Diosa, avèk Dadou la, nou avèk Francky, nou avèk Don Dil. Bon, m wè ke tafya kòmanse ap koule la. Non, nou p ap bwè tafya nou menm, men Dadou gentan ap galope la men. Dadou pran ba la. Yeah. Nou pa Remy Martin. Bagay move k ap fèt la. N ap byen vibe la, n ap byen vibe. Yeah, n ap byen pase, n ap byen pase. N ap vice. N ap byen pase, ou pa egare, n ap byen pase. Mwen menm kesyon pa mwen menm mwen genyen, m konnen apre 25 ans e nan biznis sa, kòmsi Vice la wè dè wo e dè ba. Sètènman. E mwen menm kesyon m ta gen pou Vice la se ke se èske nou ka atann nou ke Vice la ka fè prèske menm jan avèk gwoup Carimi an kòmsi ki ede Enposib? Èske Vice la gen pwojè pi devan pou ta di monchè yo yon jèn djaz k ap vini men ki manke dè zopòtinite epi l di mwen menm m ap ban bakòp la? Èske pi devan Vice la ka fè yon bagay konsa? Monchè bèl kesyon, bèl kesyon. Sa se yon bagay ke nou panse sou li plizyè fwa. E aktyèlman, ou wè talè a m t ap di nou, nou gen Ecstasy ki nan studio, pratikman nan Vice Touke Studio. E nou gen, bon, pratikman, m pa ka di ke Gabel se yon djaz ki fèk derape, men m ka di ke nou gen de bon rapè, de bon rapò. E m ka di ke nou pral ede avèk albòm Ecstasy a, premyèman. Kounye a, nèg yo gon lòt, yo gon dezyèm manadjè ki fèk enplike l la, ki se Jeff Polycarpe ki mete tèt li avèk Manno. Kounye a, ou pa janm konnen lè albòm nan fini, ki sòt de antant ki pral genyen. Ou konprann? Paske nou menm nou vrèman vle pouse ti mesye yo, nou wè gen talan, e gen opòtinite, e pouki pa, nou menm nou ba yo, nou ba yo, kòm nou ta di w, eksperyans lan, konesans, e pou yo vrèman jwenn push ke y ap chèche a. So, sa se yon bagay ke n anvizaje fè, ou konprann? So, m ka ba w youn nan egzanp yo toujou. Men gen anpil lòt dèyè toujou. E nou menm nou la pou n ede, nou la pou n pouse e jèn vrèman ki vle rantre nan makèt sa, nan makèt HMI la. Paske nou bezwen plis jèn k ap jwe konpa dirèk, nou bezwen plis jèn ki enterese, ou konprann, nan milye a. E le plis ke n ka ede, n ap ede, paske nou bezwen la relèv la. Paske e pa pou di w ke nou menm nou prale, non. Roberto p ap la pou tout tan. Wè, men m p ap la pou tout tan. Men lè m ale, si m pa wè kiyès ki pral asire la relèv la vrèman, pral rive yon lè vrèman, konpa dirèk la ap fini. Paske djaz sa yo k ap mennen kou jodi a la, yo p ap ka, yo pa etènèl. Tout à fait. Mèsi, mèsi DJ Wa. Ok, brother pa m. Tèt frèt. Nou gen plizyè. Dakò, n ap fete pou ou. Donk sa se de New York City. Donk New York toujou anvayi. Donk show sa pou granmoun. Ann gade pou nou wè. E 910, kòman nou ye? Alo? E nou gon lòt zanmi sou liy nan la wi. E petèt misye poko reponn. 910, ann gade pou nou wè kòman l ye. Alo? Yeah, alo? Alo, alo, bonswa. 917. Bonswa, bonswa. Kòman nèg ye? Kòman, atizan, sa k ap fèt? Anfòm wi patizan, n ap tande w menn. S on plezi. Ok, m gen yon kesyon pou ou wi, but yon ti jan pèsonèl, so m pa konnen si m ka poze w li. Alezi, alezi, alezi. Nou pa pè kesyon isi a nou menm. Yeah, so aprè mizik Moving On nan man, e sa k pase man? Èske Roberto gon fanm la, oudimwens èske li marye deja, oubyen sa k pase menm? Monchè, sa se yon bèl kesyon. E monchè, mwen move on vrèman, ou konprann? E jan m di nan mizik lan, apre lè w wè m fin chante tèt mizik la, m vin eksplike e sitiyasyon m, apre sa m vin pale de, you know, now this is my life, this is my reality. Sa vle di ke m ap viv yon reyalite. E byen ke m rete bon zanmi avèk ex madanm mwen. Okontrè, yè swa, yè swa m te nan fèt e lakay li kote fiyanse li, fiyanse te fèt fiyanse l. E mwen m te youn nan premye, wè, m te youn nan premye moun ki la paske m trè bon zanmi avèk fiyanse a, paske misye se yon nèg serye, nèg de byen, ke m gen anpil respè pou li. So m te premye moun ki te la, pitit mwen kontan, tout moun kontan, m alèz. Ou konprann sitiyasyon an nan sans sa a. Li bon wi. Li, you know. Li toujou bon, moun ki ranplase w lan, se yon moun ke w ka fè konfyans. Egzakteman, ke m fè konfyans. E se yon pitit fi w genyen. Egzakteman. So, nan sans sa a, m trè alèz. Kounye a la, mwen, m ap move on e nan lòt sans lan tou. Ou konprann, tankou m ta di w, m poko gen anyen konkrè, m poko kòmsi m ta di w afiche m, men e m ka di ke. Ou ka afiche w nan jou k ap vini yo? N ap travay, n ap travay sou dosye sa a, n ap travay sou dosye sa a. Bòn kesyon, bòn kesyon. Ok brother pa m, one love. Ann pran yon 910. 910, you live on the air. New York, New York. Hello? Hello, you live on the air. New York City, what's up? Alo? Alo? Yes, yes, n ap tande w. Ale, 910, ale. Dadou, m salye w, m salye w Bertho. Anpil respè brother pa m. M salye tout rès ekip Vice la, se siman ke y ap gade live la ou y ap tande l tou, m pa konnen. Mwen gen de kesyon pou ou. Yon bèl album konsa, dènye album Vice la, gen tout sa yon album te ka genyen pou l pete plafon, album nan pa pete plafon. Kisa k koz? Bon, Dezyèm kesyon m gen pou Roberto, mwen ta renmen. Ok, ok, brother. Men mwen, sa, mwen, dèfwa, mwen menm, e, mwen menm, kòman pou w jije si yon album pete plafon ou pa? Paske, a la fen dè tan, djaz la pwograme chak wikenn, e m poko janm jwe yon bal ki pa bon. So, e kisa m ap jwe nan bal? Se album nan m ap jwe. T-Vice gen yon repètwa ki rich tou. Wi, men an menm tan, se J'en ai marre m ap jwe, se Moving On m ap jwe, se Back to the Groove m ap jwe, se Èske m ap jwe. So. Wè Moving On nan lè mwen ap jwe l, m wè tou atriste. M pa vle sa. Bon, se pa sa, se emosyon ke m ap degaje nan mizik la. Paske m pa ka ap chante yon mizik konsa, m ap rele anmwe. Si m ap rele anmwe, tout moun pral di, a, enben bon, finalman. Pa ga fè. Ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di ke fòk ou vann mizik la pou sa l reprezante a, ou konprann? E, ya, m ap reponn zanmi an. Fò m di w ke patizan, mwen menm, yon albòm se pa yon bagay ke w vann sou 6 mwa. Dèfwa, ou ka panse ke gon mizik ki, ou ka panse ke kòmsi m ta di w la, kèt, e ou poko jwenn sa w ap chèche de albòm nan, e a nenpòt moman, li ka pran petèt yon videyoklip, oubyen l ka pran yon momentum ke djaz la jwenn, epi albòm nan jwenn sa l t ap chèche. Men, si se pou bon, tout moun konnen ke albòm T-Vice la bon. Kounye an la, m panse ke, e, jan w di an, men, e se yon kesyon de momentum, se yon kesyon de, e, kontinye pou n kontinye avèk pwomosyon, kontinye pou n kontinye, e, vann mizik yo, jan m di w la, avèk videyo, avèk sa n ap fè a la. Ou konprann, tout bagay sa yo fè pati de vann albòm nan. An nou pa pè, pa pè, bagay yo ap byen pase. M pa gen tout, m pa gen tout tan lè m gen m gaspiye yo. Ok. Ann gade pou n wè. E, Miami ou la, Manus ou la, you live on the air. Dadou m salye w, atis la m salye nou tout ki nan radyo a. M salye w tou brother pa m, anpil respè. E Toto Show, se Miami nou ye zanmi m, kilè w ap ban nou yon djakout Vibes la nan Miami? Monchè bèl kesyon. Poko reponn non, poko reponn. Dadou Jazz, Dadou Jazz lage J'en ai marre ou tou ap chante, pase se mizik Vals la k ekri, se Vals la k fè tout bagay. Lòtrejou, m wè advèsè a fè grann premyè ki di albòm, menm yon mizik yo pa jwe menm. Sa w ka di de sa? Ko manman, kè, sa se yon pwoblèm vre. Oh, ou pa ka fè grann premyè ou epi ou pa jwe yon mizik sou albòm ou. Ah, sa se yon pwoblèm sa ye, sa se yon gwo pwoblèm. Antouka, patizan, m salye w, men fòk mwen di w tou ke Miami vrèman ap mande bal sa lontan. E okontrè, nou gen plizyè moun k ap travay avè nou sou sa pou n fè l rive. Sa vle di n te fè l New York City, e pouki pa Miami. Sa vle di ke m panse ke moun Miami merite l. Ou konprann? Moun Miami sipòte konpa dirèk ase, yo sipòte T-Vice, Djakout ase, e yo ta renmen wè yon bal konsa. So, n ap travay sou sa, se dat la ke n ap chèche. Epi nou chèche de moun ki net tou, paske dèfwa, gade sa k te rive New York, bal la manke fini mal, poutèt gen pwomotè k al pran pati pri. Ou estime Boogie pa t a la wotè? M pa di l pa t a la wotè, men pa rapò a amitye misye a Shabba avèk ekip Djakout la, lefèt se li ki reprezante albòm Djakout la New York kounye an, misye te gen yon fòs kote. Konprann, ki te vin kreye yon fristrasyon nan sware a. Nou bezwen yon moun ki net. Nou bezwen yon moun ki net, yon moun ki ap di, ou konn sa k pase, mwen m pa la, m pa adwat, m pa agoch, m nan mitan. Men li difisil pou jwenn li. Bay Dadou l, bon m fè l pou ou. Bon, pa m konnen. Ok zanmi pa m. Antouka, di ti mesye yo sa menn, ou konprann, se pa fè djòlè, monte sou entènèt, radote, pale albòm lòt djaz mal, di ke se yo k ap gen albòm, se yo k ap mennen, se yo k ap sesi, ap sela, ou pa ka fè. M ap vin sou sa avè w. Ou pa ka fè grann premyè ou epi ou pa jwe yon mizik sou albòm. Wè, omwen youn. Ann gade pou n wè. Dènye apèl nou pral pran se yon Texas li ye, yon 713. Texas! You live, on di. La, moun Texas yo, moun. Lè w nan gwo cho a konprann. Wi, yon kote k renmen Vice la anpil. Bon, e san dout ke li pèdi. Kisa w wè nan albòm Djakout Number One nan? Monchè, m poko tande albòm nan an gwo. Ou konprann? M poko gen tan, okontrè, pandan m ap kondwi desann petèt talè m ap pwofite tande l sou ta. Mwen m genyen l, mwen m son nèg ki sipòte tout bagay. Ou achte l? Ou konprann? Of course m achte l. Mwen m pa yon moun kòmsi m ta di w la m pral vin la, m pral vin bay manti. M son moun ki sipòte etchèmay la. Texas retounen back. An gwo, an gwo. Ou konprann? Texas ou back. M pa menm konn kiyès, si se te lè Ti Sourit de Léogâne oubyen whatever djaz li te ye a, li sot yon albòm, m achte l. Paske m konnen kijan li difisil, mizè k genyen pou pase pou anrejistre yon albòm. Kounye a la, m pral evalye l. Sa vle di ke m tande 2 mizik. E m tande mizik ke Polo chante a, m kwè li rele M ap ba w bag la. Epi m tande mizik ke Steeve Khé chante a tou. M twouve ke nèg yo gen, mizik sa yo pa lèd mizik. M poko wè, m poko tande yon hit. M poko tande yon hit. Sa vle di yon mizik ki pou frape m, pou m di kèt sa son Moving On oubyen sa son Malad oubyen sa son BM. Ou konprann? Se sa m poko tande a. Ou la tonbe move wi. Ann gade, ann moute Texas, ann moute Texas. Nèg yo mande m yon kesyon, mwen m ba, alò nou menm bay manti, si nou vle m bay manti mesye, m ap bay manti. Si n vle Toto pale, nou konnen mwen m san filtè, ou konprann? Texas, So, yeah, man. Texas kòman nou pa gen Bertho tout tan, ann anvayi l. Texas kòman nou ye la jiska 2 Texas kouman n ye la? Texas, Texas. Alo, you live on the air. Bon, alo, bon, Dadou, m ap salye w wi la, Dadou. M salye w tou, frè m. Ok, Roberto, m salye w, men se Houston Creole ki rele la kounye a la. Wi, Houston Creole, anpil respè, anpil respè, moun serye. Bon bagay, moun sa yo, bon bagay nèt. Kesyon ke m gen pou T-Vice, pou Roberto, e nou toujou fè bèl mizik ki pale de Ayiti. Kankou Ayiti p ap kraze, se te yon bèl mizik. Yes. But nou pa fè okenn bagay avè li. Men kounye a la nou gen yon gwo, gwo mizik ki rele Konfli, ki sou albòm nan. Kisa ke n ap fè avèk mizik sa a? Èske se pa plan nou pou n fè dènye videyo albòm nan a mizik sa a? Sa se yon bèl bagay ou di la. Paske peyi a ap pase yon moman vrèman kote gen twòp divizyon. Gen twòp divizyon nan peyi a. San dout mizik sa an standby. Ya, sa, wè, e kòmsi w te konnen. Son mizik nou gentan kòmanse konstwi deja. Wè, son mizik ke nou jwe, nou repete, nou fè tout semèn nan n ap repete l, nou gon pati ke n vin ajoute dèyè mizik la, bon, ki vin fè mizik la pi bèl toujou. Ou konprann? Men, e nou pa vle vann tout mizik yo an menm tan. Paske lè w ap vann tout mizik yo an menm tan, ou confuse piblik la. Sa vle di piblik la pa konn kisa pou l tande. On moman l ap tande Konfli, on moman l ap tande Jean Emma, on moman l ap tande Moving On. So, kounye a nou kite Moving On, nou pral vann Jean Emma, fin vann Jean Emma, apre, bon, fò m di w ke nan mitan n te pase pa Èske, kounye a n ap tonbe nan Jean Emma, kou apre, nou pral tonbe nan Konfli. Paske Konfli a enpòtan pou n fè l, paske m panse ke moman an pwopis. Gen twòp divizyon, se pa sèlman lè gon dram pou n inifye nou. Poukisa tout franse sa yo? Moman an bon. Ah, ou konnen. Roberto, kesyon m gen pou ou la, li yon ti jan trè funny, men m ap poze w. E pa Shabba w ap resevwa la, non, fò m di w sa. Non, son bon atis, son bon seri de gwo mo l ka itilize. Yo estime ke ou son bon mizisyen, mwen m di w li. Mèsi. Ou son bon chantè, jodi an ou son fran chantè. Yo di w ou son animatè rate. Bon, non men, fò m di w ke. Reponn mwen kesyon talè. Nou gon moun sou WhatsApp, ann pran WhatsApp. Ok, non men m pa gen pwoblèm. Paske. WhatsApp ou live wi? WhatsApp live, n ap tande w. N anfòm wi la, alezi. N ap tande w wi la zanmi pa m. Bon, WhatsApp la pa fasil. Roberto. M pa tande non. W ale? Ok, m tande w la. Fò m felisite w dabò paske sa m pase nan. Alo, nou tande m byen? Wè, trè byen, ale, ale, N ap tande w, n ap tande w, wi. Anpil respè, chèf. Degaje w. Ok. Yeah, fò m felisite Roberto paske samdi an m te deplase egzakteman pou m al nan bal la. Paske m te wè l a Paris nan TV san gita a, epi m te al eseye wè l kòman l ap pèfòme san gita a isi nan Miami. Fò m di w Roberto ou rive sou mwen anpil. Felisitasyon mon frè. Mèsi frè pa m, sa fè m plezi. Èske n ap travay sou Kanaval T-Vice la deja oubyen non? Monchè, e mèsi man. Fòk mwen di w ke ou konnen kanaval se yon bagay ki nan san nou. Se yon bagay n abitye fè, se yon bagay ki vin jwenn nou dirèkteman. Nou gen de twa ti pati ke nou gen la, ou konprann, ke nou mete la, ou konprann. So far, gen ti ensidan ki te rive pandan ane a, ou konprann. Ou konprann. Ki Adonis ou li? Adonis! N ap fini avèk Adonis. Wè, ou konprann patizan, wè. So, ti bagay ki la, ou konprann, nou met la nan tiwa, epi n ap tann, n ap tann moman, n ap tann moman an rive. Ou konprann. King Adonis, dènye apèl. Poze kesyon avèk Vice la. M konnen Vice ou ye. Vice Touke. Vice mwen. Bonswa, m ap di bonswa. A kòmsi Adonis ou pè di sa? Depi kilè w te pè moun? Oh, nou pa janm pè moun. Ah, wi, sa m konnen, wi. King Adonis Vice. Sa m konnen. Adonis, anpòm, anpil respè, wi, brother pa m, welcome. Bon bagay frè m. Gade, mwen m ap pale sou, m gen yon kesyon sou kesyon Chikito a. Men pou Djakout e T-Vice la, mwen menm, ke m te ladan, e Dadou te ladan New York. M panse yon face to face, T-Vice Djakout, Kay pa t oblije la. Paske Vice la monte yon stage a 2 zè di maten. Sa vle di, m wè show T-Vice pa t fini. Show Djakout la, ok, e mwen wè ke Bouki te kanpe T-Vice, men Djakout pa t fin jwe tou. So mwen menm sa m ka di, lè y ap refè l ankò, pa met yon twazyèm djaz. Jan l te fèt. Wè men, wè men, li pa t yon fas a fas. Li pa t yon fas a fas. Se pa sa l te sipoze ye. E kon yo te vann li, men e pa t sa l te sipoze ye. Ou konprann, se sa k fè ke, bon. Pwoblèm de tan ladan l, lè n ap refè l, nou fè l fas a fas, nou pa met yon twazyèm djaz epi. Bon m di w yon bagay, Adonis, èske n gen yon ti moman m ka esplike nou? Bon m di w yon bagay, Adonis, bagay moun pa konnen. Bagay moun pa konnen. Lè yo kanpe T-Vice la, m te gen apèn 40 minit ou 45 minit ke m ap jwe. M pa t vrèman gen anpil tan ke m ap jwe. Men m te gentan prèske fini paske ou wè nou te gentan pral, kòmsi m ta di w nou pral bay tèm mizikal, sa vle di nou pral fini. E lè moun yo monte, yo vin rale plòg la sou Reynaldo bò isi bò lòt bò. Gen bagay moun pa konnen. Lè m rive backstage, m gen Pouchon k parèt nan figi m ki di m konsa, "Ey, ou fè dezòd! W ap jwe, yo pa vle kanpe." M te la. Ou te la. Mwen te la lè sa a. Konprann? Te gen gwo diskisyon k fèt dèyè a. Moun yo pa konnen tout bagay sa yo. Moun yo pa konnen l paske l te backstage. Konprann? Te gen diskisyon paske mwen menm, m pa t renmen jan misye pale avè m nan. Men byen ke nou te. Men w pa renmen Pouchon non, menm. Bon, gen anpil bagay misye fè m pa renmen. Misye pa yon moun, se pa yon zanmi. Men m apresye misye antank atis, ou konprann, m pa gen pwoblèm nan sans sa. Men jou sa, kòm te gen emosyon, ou konprann, ki t ap degaje, ou konprann, epi se te yon bal kote ke. T-Vice te byen pase. Wi, nou te byen pase. So, nèg yo potko wè kote yo pral monte yo menm, bò isi, bò lòt bò. So, te gen anpil emosyon. Se sa k fè ke mwen m ap di w, fòk chak djaz gen tan, gen ase tan pou yo jwe. E fòk chak djaz gen podyòm yo, gen afè pa yo. Paske si se pa sa, li pral kreye, li pral kreye. Anpil emosyon. Li pral kreye konfizyon, li pral kreye, kòman m ta di w la. Roberto. Adonis, w ap bay anpil alo wi la. M pa gen yon toutan, m gen yon Kanada la, m gen yon New York ki la, m ap pran New York City 917. Kòman nou ye? Yeah, yeah. De dènye apèl. Roberto, sa k ap fèt? Anfòm wi la, gran nèg. A gen la. Poze, poze. M gon dènye kesyon pou ou. E, dèfwa, fanatik yo konn sipòte w pandan tout ane a. Èske, m pa konnen sou Toto Show, èske sa posib tankou pou ta gen ti jwèt tankou kesyon repons, bagay sa yo, pou moun ka patisipe sou cham ou te sou chak bagay sa? Monchè, sa son bèl ide. Nan yon bèl ide. Kòm ou konnen mwen menm, ide Toto Show a, son bagay m fèk vin avè l. Talè a ou wè Dadou rele m animatè rate. M pa t ko reponn. Mwen m pa yon animatè. Mwen m son atis ki jwenn yon platfòm pou l chill a fanatik li yo yon fwa pa semèn. Sa reponn. Non, m ap di w moun ki rele m yo. Sa vle di ke mwen menm, mwen pa la pou m vin, kòmsi m ta di w, se pa, m pa gen sa kòm objektif, kòmsi m ta vin tounen yon manm, yon animatè oubyen yon nèg k ap fè radyo, eksetera. Se pa sa m gen nan tèt mwen. Sa vle di ke si m gen yon platfòm tankou Facebook ki ofri m li pou m ka chill a fanatik mwen, you know, nou pataje ide, m gade kòmantè ke y ap ban mwen. Konprann, tankou la jodi a la ou menm gade yon kòmantè, gade yon egzanp ke w ban mwen, ke m panse ki trè bon. Konprann, se de bagay ke nou ka fè, konprann, de bagay ke nou ka fè. E m pral panse sou sa. E se pa menm petèt pou kanaval sèlman, pou fen dane a petèt nou ka bay yon seri de kat, e pou yon seri de gwo bal k ap vini. So, gen anpil bagay ki ka fèt, man. Gen anpil bagay ki ka fèt. Men kanmenm, mèsi pou apèl ou epi pou sijesyon an, paske m panse se Se yon bòn ide. Se yon bòn ide, wè. Dakò. E 514, dènye apèl, Roberto, paske nou pral pale. Nou gen anpil dènye apèl n ap pran la. Dènye, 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 514. Kanada, you live on the air. Montréal nan kay la, Montréal nan kay la. Montréal City. Yeah. Sa gen la. Men, kesyon pa m pou Toto se pou festival ane pwochèn, m panse y ap la, m panse Djakout ap la tou, èske y ap pote yon nouvote paske ane sa advèsè a pa t la, men ane pwochèn advèsè a ap la. E m ta swete tou pou yo jwe a dènye, avan dènye nan festival Montréal la. Kòman ap pick up festival Montréal la? Pa gen pwoblèm sa non, men fò m di w ke festival la te bon ane sa, e vibe sa te byen pase. Konprann, nou te youn nan gwoup ki te pi byen pase ane sa, e reyaksyon ke nou te jwenn e nan men piblik la, e jan nou te pèfòme a, m panse ke nou te trè satisfè. E ane pwochèn ankò, n ap pare yon show ki pi move toujou. Konprann, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen nou pa gen pwoblèm sa. E m ka garanti w tou ke Montréal, nou mèt make dat sa, 26 desanm. 26 desanm, e m kwè nou rele l Montréal, nou rele l Boxing Day, yon bagay konsa. E T-Vice ap vini. Ou konprann, T-Vice Original H, gwo bal, yon bal moun y ap mande lontan. E Montréal, 26 desanm, make dat sa. Yon lòt ti bagay m pral pale tou, anvan m ale, ou konnen fò m fè. Moun ap gade m. Ou wè kounya e pou ou. Konprann, moun ap gade m. Sa vle di ke m ap fè yon ti pale yo de kalandriye T-Vice la k ap vini. E m gen wikenn sa, nou gen vandredi, e Palladium, T-Vice Nu Look, samdi. Gran festival. Gran festival, e Griot Fest. Wikenn apre a, nòmalman, n te sipoze al Sendomeng, men Arnold ki t ap fè wikenn nan, manman misye genlè malad. So, misye pratikman cancel wikenn nan akoz de sa. So, n ap oblije fè yon lòt bagay. Epi apre sa, nou vin tonbe nan wikenn 11, 12 lan, kote ke n ap Matinik e Gwadloup, 11, 12. Wè, 11, 12. N ap Matinik. M ap Matinik avè nou. Yeah, fèt sa, festival sa sipoze move. Se yon festival k ap gen T-Vice, Kai, Nu Look. Epi apre sa, kèt, m pa twò konn kisa k gen wikenn apre a non, men m konnen ke nou pral tonbe nan 17 novanm, se sa? 17 novanm. Se li menm ke n ap jwe avèk Klass sa. Wè, 17 novanm, West Palm Beach. West Palm Beach. Epi apre sa, nou pral antre nan wikenn Thanksgiving, kote ke n ap kòmanse nan mèkredi, men bò isi, bò lòt bò. Men gon bal a sinyale, sa vle di ke Boston, m konnen gen anpil moun Boston k ap gade m, k ap tande m la. E bal k ap fè pawòl anpil la, bal k ap fè moun pèdi tèt yo, bal k ap fè moun voye monte a. 23 novanm, T-Vice Downtown Boston, nan Icon. Ap gen anpil bal Boston. Ap gen anpil bal Boston, men gen bal, gen bal a bal. Paske Boston se yon kote ki fini bonè. So lè w pran yon bal, ou met 4 djaz ladan l, ou met 5 djaz, 6 djaz nan yon bal. Yon bal, yon kote ki fini bonè. Konprann? Epi w ap mande moun nan 40, 45 dola. Twò chè. Konprann? Pwoblèm. Konprann? Kote w pral gen tan. Dèfwa w lan lin, ou poko menm rantre, bal fèmen sou ou. So nou menm, yon sèl bal, yon sèl djaz, de twa atis envite k ap la, bay moun nou p ap menm panse. N ap bay kado, bay Downtown Boston, 23 novanm. Sa k pa kontan, zafè yo, paske nou lage, n lage an granmoun. Ou pa egare. Baw! Roberto, m pa gen w tout tan. E jodi a m gen w nan anbyans di yo sa. E se mèkredi Boulevard des Artistes. Dayè, li pase de 2 zè pase de 32 minit. Wikenn sa a, w ap nan Griot Fest, samdi pwochen. Epi gwo bal lan, se T-Vice Nu Look. T-Vice Nu Look, vandredi swa. Nou gen w nan ka la, gen anpil moun ki sètènman ki apresye albòm nan. Dènye sa m ap poze w, dènyè kesyon, se gade pou nou wè albòm Djakout la, li pa di w anyen? Bon, m pa ka, gèt. Demen m ap resevwa Ti Reji la, fò m wè ide w. M pa ka di ke l pa di m anyen, jan m di w la, premyèman, m poko tande l an gwo. Fò m pran san m pou m tande l. Dezyèmman, premye enpresyon m, sa vle di ke m poko, m pa tande yon hit. Sa vle di ke, lè BM te soti, tout moun te di, kèt, yo, BM, konprann, BM, yo, waw. Lè Malad soti, tout moun di, waw. Lè Moving On soti, tout moun dakò, waw, Moving On. Ou konprann sa m ap di w la, tèl ke pou M ap marye, Klass, tèl ke Heartbreak and Misery pou Disip, Nu Look, Until When. So, sa vle di ke m toujou wè hit la. La, m gen prèske 2 semèn ou 3 semèn ke nèg yo gen 3 mizik ki soti. M poko wè wow factor a, m poko wè hit la. So, e nan sans sa m di w ke petèt nèg yo gen bèl mizik, men li difisil pou jwenn yon hit, m pa konnen. So, l'avenir dira le reste. M pa la, m pa pral vin kraze albòm nèg yo, m pa pral vin di albòm nèg yo pa bon. M pa fè bagay sa yo. Si yo menm yo fè l, zafè yo. Mwen menm mwen p ap fè l. Ou konprann? Sa se opinyon, ou poze m, ou mande m opinyon m, mwen di w mwen poko wè, e m di w klè tou ke m poko tande tout albòm nan. So, m pral tande, epi m pral wè kisa ki petèt gen potansyèl pou mache, eksetera. Li bonè toujou, man. Pou randevou vandredi an, èske nou yon bagay espesyal? Definitivman. Yon mizik tankou Konfli, ou pral tande l, ou pral tande kisa ke n ajoute ladan l. Jean Emar, Back to the Groove, Moving On, Èske, e Voye Monte, Se pa sa. Yo, ou renmen sa. Yo, konbyen mizik ou ta renmen jwenn ankò sou yon albòm? M vle bagay, m vle bagay. Ou gen bagay pou fè bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay! E ou pral tande yo vandredi swa. Di yo sa, T-Vice, e vandredi demen an, James Production, Asasen, eleman sa w sot wè la, se lari an, Dadou se anlè a. Donk ke nou travay ansanm. E demen nan yon bèl klèb, Palladium Night Club, T-Vice, Nu Look. Ou renmen sa, wè? Oh wè, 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 wè. Vice, mwen. Twal, met twal sou nou epi parèt an jèn jan. M pale w. Parèt an flannè. M pale w an pèsòn. M konnen w pral blaze moun. Yo konnen. Pale yo. Yo konnen. M gen kou, m gen kou lakay mwen. M konn sa. E Roberto m kontan w te la. Mwen menm tou. Se te yon plezi. E m tou ret la wi menn, paske apre sa m ap tou pase tou avèk Wilfrid apre, so, yeah, m tou la menn. M tou la, m nan zòn nan, m tou rete, epi m la m desann anba jis byen, byen ta. M wè w ou se yon moun de fami, ou se yon moun ki renmen moun, men m wè w plis open sè dènye tan. Bon, enben w konnen, e avèk eksperyans ou fè nan lavi a tou, w aprann apresye lavi a e pou sa l ye, w konprann, w aprann apresye yon seri de ti bagay petèt ke w te Ou pa t bay enpòtans anvan, ou konprann, kounye a la ou vin aprann apresye yo plis, ou konprann. Tout bagay sa yo se eksperyans man, tout bagay sa yo se aprann ou aprann man. Mwen m se yon moun ki toujou la pou m aprann, m pa janm, kòmsi m ta di w, di ke m fin aprann oubyen mwen k pi fò oubyen mwen k pi bon. M toujou la pou m ap gade, pou m ap aprann, pou m ap, you know. M se yon moun ki, non sèlman apati de vi pa m tou, vi prive m, mwen toujou ap eseye amelyore vi m, men nan biznis mwen, nan karyè mwen tou, m se yon moun ki toujou al gade pou m wè kisa ke n ka amelyore nan biznis lan, nan djaz la, e pou n ka avanse. Bòn chans, paske jodi a mwen chantè a, e sa a m te bezwen, e li ye, e li ye. E m garanti ke fanatik T-Vice, fanatik tout djaz, ke Diyosa akonpanye T-Vice. M klè nan sa. Sa fè m plezi. Mèsi anpil. E se pa pou yon bal, men se pou lavi ke T-Vice, Diyosa, n ap kontinye lawout. E Roberto, nou tèmine, e c'est sûr ke nou travèse lè a. M kontan ke w nan kay la. Mèsi. Mèsi pou sakrifis ke w fè, ou mete w disponib e dispoze pou nou. Si ta gon dènye mo, se pou vandredi oubyen pou samdi? Pou tout tan? E.